se te anraje. Twa fidèl kolaboratè. Se twa nèg ki renmen m. Al gade sou pwofil nèg yo, nèg pa met foto. E foto m nèg yo mete. Sa vle di, nèg sa yo, m gon karakteristik m wè lakay yo. Yo tenas. Mwen menm, se sèl mwayen pou jwenn yon bagay lakay mwen, tenasite. Tenasite, vrèman. Wè, tenasite, se bagay, ou plis ka konvenk mwen avèk tenasite w ke talan w. Gen moun konsa, wi. Monchè, nèg, a un certain moment, te gen ti cassure, nou pa t konn wè. Misye pa janm rate yon okazyon. Chak fwa gen bal nan Petyonvil la, l anvi ale pou l rele m. Nou mèt fè 3 mwa, 4 mwa, 1 an nou pa pale. Toujou, sa k ap fèt la? Se menm bagay la. Se 3 nèg ki tenas, e 3 nèg sa yo ansanm se yo k ap jere ofis Ayiti a. M fè speech sa se pou m di ke m ta pral fèmen ofis la e 3 nèg sa yo ta pral pèdi djòb yo. Lè lotomobil rive, li di li ta renmen travay avèk nou, e se Jephte Volcy ki pral vini, ki pral jwenn li. Epi misye di Guy, lotomobil ta renmen travay avè m, men m konn se nan biwo radyo a m ye, m ap pote. Misye pote sponsor a, misye pote lotomobil ban nou, e lotomobil ban nou yon sipò anraje, anraje, anraje. M ap di lotomobil mèsi pou sa, e nou angaje nou tou pou n rann lotomobil resipwosite a. E yo sipòte nou, yo pèmèt nou kenbe biwo Ayiti a, e nou pral pèmèt lotomobil jwenn plis kliyan. Lotomobil se yon aplikasyon kote ke w ka mete sou telefòn ou pou jwe tout jwèt tradisyonèl yo. Donk ou ka jwe pandan tout jounen an, nou konnen jan peyi a ye, bagay yo pa bon. Enben, avèk aplikasyon lotomobil la, ou ka pran chans ou nan plizyè tiraj, yo peye rapid, yo peye plis tou, se 65 20 10 yo bay, kontrèman a lòt ki bay 60 20. Paryaj espòtif yo, nou ka jwe sou aplikasyon lotomobil la. Donk, gen yon pakèt bagay ki ka pèmèt ou rete konekte sou aplikasyon otomobil la. Ou antre lakay ou, dòmi pa ka pran ou, ou ta renmen amize ou, toujou gon bagay k ap fèt, toujou gon tiraj k ap fèt. Enben, al parye sou lotomobil. M te vle remèsye lotomobil pou sipò ke l bay. E lotomobil make sure ke yo mande m size mwen, yo voye t-shirt, mayo pou nou, chemiz. Bon, menm si manzè Kapwaz pa twò gentan rayi m la, m pa konnen zrèk. Manzè Kapwaz pa fè yon bagay pou ou, pa byen pè. Zrèk, zrèk se kretyen l ye. Men l ap manje kòb la, l pap fè l. Non, fò pa lage l. Fò pa lage l konsa. Manzè si m ba w yon ti bagay w ap fè. Bon, si m ap travay ki ou.